Èske se vre une semaine avant la mort de Jovenel ou rele l epi w di l prezidan fè atansyon paske yo pral tiye w? C'est ma question. Gary, ou konnen 7 jiyè kisa k te rive mwen menm pèsonèlman, m pa t ann Ayiti. Ou poze yon kesyon ki dwòl e kesyon sa a yon nèg fò w reflechi anpil avan w reponn. E Gary m ap di w, mwen te di prezidan an pran anpil prekosyon. Li te mande m pou ki rezon. E Gary ou te okouran? Moun k ap gade, k ap tande yo, Gary se youn nan moun si Jovenel te tande l li pa t ap mouri. E m di sa piblikman, e pa sèl ou menm gen yon lòt jounalis tou ki fè yon emisyon lèswa, li pa t ap mouri. E lè sa a m te sou yon telefòn avè l e te gen yon jounalis ki te la. Mwen te di son Ekselans pran anpil prekosyon paske gen yon danje ki plane. E li te mande m kisa l te ye paske te gen yon ekip zam ki te achte. Gary, m pa t vle tounen sou bagay sa paske ou konnen sa deranje m, ou wè m pa t atann ou a kesyon an paske fò m di w sa, kesyon an deranje m seryezman. M konn sa wi. E mwen konnen mwen menm, afè Jovenel la m p ap kite l. Gary, lè sa a mwen te di li, gen yon moun li bay achte yon zam, men kantite zam li bay achte, nou gen videyo, l achte twòp zam. E yo te achte 120. M di misye, 620. Mwen di l, prezidan, bagay sa a se yon danje li ye. Pran dispozisyon men 1, 2, 3, 4. M pa vle di tout bagay la, Gary. Sa k kreye Izo? Izo se te yon kouzen l. Izo se te t ap travèse, li sòti, paske Izo se te bò e nan ri Denri a. Se nan blòk sa a misye te rete. Manman an gen 2 pitit, gen youn se yon foutbolè ki konn jwe, te gentan ap jwe nan klèb nasyonal la. Misye te renmen yon kouzen l anpil. Nan baz Pilat, pandan l ap travèse, gen yon nèg ki baz Pilat ki di mesye sa yo se mesye gang yo ye, li fizye kouzen an devan misye. Lè w pale de baz Pilat, w ap pale de nèg Foucha yo. Wi, nèg baz Pilat. Dezyèm avni. Wi, dezyèm avni. Men nèg la ap travèse pou misye antre nan vilaj, yo fizye kouzen an devan l. Lè sa a li menm. Li timoun, li potko pase Izo pa gen anpil laj, Izo apèn gen 24 an. 24 an, wi. Epi, lè yo fin fizye kouzen an, misye di m li pa konprann sa k pase a. Sa vle di misye k ap pale avè w. Wi, l ap pale avè m. Se sa. Misye di m, depi dat la, li tou kòmanse antre nan bagay sa. Lè l antre, yo te vin avèk Anèl. Anèl vin mete yo sou yon sòt de bagay, epi ofiramezi, misye kòmanse pran pwa. Pran pwa, pran pwa, pran pwa. Bagay sa, ou konnen se yon bagay ki gen yon istorisite anraje ladan l. Epi, misye, men misye vin rive la. Men m te konn ap goumen ak misye chak jou. Ki vrè non misye? Gary, m p ap ka bay li la. Pa gen pwoblèm. M pa gen, gade, se m poze yon kesyon. Sa vle di ou gen dwa pa reponn. Paske lè m poze kesyon an tou, paske pa bliye, Izo ap tande. Ok, e pa sa? Wi, l ap tande. Ok. Donk, lè m poze kesyon, se pa pou n idantifye moun nan, non. Sa vle di ou nan yon peyi epi yon moun gen yon pseudonym. Ok? Li rele Izo. E li pa ka pati a Izo a. Non. Ou konprann? Men m panse Leta gen non l. Ok, bon, pa gen pwoblèm, Leta gen non l. Ok, mentnan, Ti Lapli. Ti Lapli se youn nan moun ki ede nou kreye komisyon sa. Paske se Ti Lapli menm ki ban nou ide a. Alepòk, m te gen yon zanmi m, m te nan Dèlma 40, lè yo fèk te bagay ki te rive jounalis Legagneur. Epi, lè sa a, mwen menm a zanmi m nan, bagay la te cho cho nan radyo, n ap desann, lè sa a m t ap tande w. Li te 2 zè. Epi n ap tande radyo a, epi lè sa a w ap pale de sa, w ap di, gon danje k pral rive peyi a, si pa gon dispozisyon k pran. Zanmi m sa a te ansanm avè m ki se Didi, tout moun konnen, se yon moun ki nan MTV. Epi m te nan machin nan avèk misye pandan n ap desann, epi misye di, ban m fè yon apèl. Epi misye rele Ti Lapli. Lè sa a Ti Lapli potko gen non, pa bliye misye te yon sekirite nan yon mache. Epi Ti Lapli sekirite ki mache? Misye te nan mache Pòtoprens. Mache Pòtoprens lan? Se pa t yon moun ki te tèlman vyolan alepòk. Ok. Alepòk, mwen di. Wi, wi, byen si, byen si. Kounye a, epi lè nou ap pale a misye, misye di, bon, mesye, ban m di nou yon bagay, nou pa gen anpil zam nan zòn nan, Tèt Kale, li ban m istwa Tèt Kale, li ban m istwa tout nèg ki te pase yo. Li di yo menm nan zòn nan, yo pa ta renmen antre nan vyolans ankò. Yo ta renmen jwenn Leta pou Leta akonpanye yo nan zòn nan pou yo retire kò yo nan afè zam nèt. Yo di te gen yon komisyon ki te la, men yo gen yon ekip zam ki la, ki te 13 ou 14 alepòk, yo ta renmen remèt Leta zam sa yo. W ap pale de Ti Lapli. Ti Lapli. M fè yon apèl avèk yon zanmi m ki te pwòch pouvwa, ki te Paul Loulou Chéry. Paske sou tout sa m ap di yo, m gen prèv pou yo. Wi, yo te kidnape misye. Vwala. Se Paul Loulou Chéry ki kreye komisyon CNDD a. Paske se li menm ki al di prezidan Jovenel, men gon gwoup ki se yon gwoup ki se, ki gen sòlda ladan l ki ame, an nou fè yon jan pou nou wè si n te ka retire zam sa nan men jèn sa yo alepòk. Epi, lè sa a, mwen pale avèk misye, m pran nimewo telefòn li, jiskaprezan m gen menm nimewo a. Mwen pale avèk misye, mwen mete l sou liy avèk Paul Loulou, Paul Loulou ap fè demach, Céant vin antre nan koze a, Céant di se yon bòn ide, Céant di m li konn al anwo a, PM Céant kreye avèk prezidan Jovenel, se sou Céant komisyon sa a kreye. Malerezman, 3 semèn aprè, misye tonbe, li pa gentan wè kisa komisyon an devni. Sa vle di, la tu parles de Jean Henry Céant. Jean Henry Céant. Kounye a, lè nou vini, komisyon an fin kreye, nou ale, nou travay sou yon plan d'aksyon e yon plan estrateji pou nou wè kòman n ka ede jere pwoblèm sa yo lan katye a. Gary, plan d'aksyon an la, plan estrateji a la, nou bay Leta l, e PM Jouthe te kòmanse, pral kòmanse travay sou plan d'aksyon an lè l prale. Plan estrateji nasyonal la. Misye tonbe. Wi, misye vin tonbe. Claude Joseph pral tonbe, yon jou avan l tonbe, l siyen plan estrateji a. E Ariel? PM Ariel vin la, depi lè l vin la, nou poko ka aplike plan estrateji a, paske fòk li bay plan estrateji a yon konsèy dè minis ki pou valide l, ki pou antre l nan yon pwogram pou n al rezoud, pou n al ede rezoud pwoblèm ensekirite a. Kisa l ye, Gary? Nan katye yo, se nèg ame yo ki chèf la. Se yo k fè antèman, se yo k fè maryaj, se yo k fè jij. Ann pran egzanp komin Site Solèy. Tribinal la fèmen, komisarya fèmen, sou komisarya fèmen. Fò n bay verite. Lè w rive nan ka sa yo, kiyès k ap fè lapli e lebotan? Nèg ki gen zam la. Kounye a, ou pral di m gon jijman, ou gon komin ou pèdi l nèt. Gary. Se nèg sa yo fè ofis de komisè gouvènman, de chèf lapolis tou. Hein, Marco? Donk Leta, Leta pa la. Se yo pa, se yo k Leta. Plan estrateji a ka pèmèt ou antre nan katye yo, paske se an kolaborasyon avèk BINUH, nou antre nan zòn nan. Haïti Débat. E nou fè plan estrateji a, BINUH ban nou koudmen pou nou wè si nou kapab, nou ale Monsèl, nou ale plizyè kote pou nou wè si nou te kapab fè plan estrateji a. Ou konnen nou trè objektif nou menm. Nou p ap fin site Izo, Ti Lapli. Non, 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 nou p ap fè sa. Pou pa di m Barbecue. Ah, bon, ok. Tou ale pou mwen. Ok, pou Barbecue. Wi, Barbecue. Barbecue, Barbecue se yon polisye mwen pa t konnen l ditou. Mwen pa t konnen Barbecue ditou. Barbecue, mwen vin konnen li, se aprè operasyon an. Gran Ravin. Gran Ravin. M tande y ap pale de li. Barbecue te chèf sekirite yon DG. Li te chèf sekirite yon depite. Lè m vin konnen li, premye bagay misye fè, misye di m, lè m, premye fwa m pral pale avèk misye pa telefòn. Misye di m, monchè, ou antre lan yon komisyon, mwen menm m se yon polisye, gade kote yo voye m. Yo fè yon rapò, men yo voye m la. Men jiskaske yo mete non m nan yon rapò, di m se yon, m fè masak. Li di m, monchè, m pa t janm konnen moun yo rele Ti Jinyò a ditou. Lè misye pale avèk mwen, mwen pale avèk yon moun ki se Bout Janjan alepòk. Bout Janjan di m li pa t konnen Babekyou. Bout Janjan di m li pa t konnen misye. M di, a bon, si w pa t konnen l, kòman l fè lan masak? Li di, yon jou m a temwanye. Se sa l te di m. M di w Bout Janjan. Ban m ret sou sa. Ban m ret sou sa. Ban m ret sou sa. Donk, Pierre Espérance di misye patisipe nan masak la. Èske ou menm se yon enfòmasyon w bay ke w pa konnen oubyen w gen sètitid absoli ke Babekyou pa enplike nan masak la? Selon sa nèg yo di w sou teren, piske w pa la tout nèg yo. Gary, lè masak la te fèt la, mwen menm mwen pa t la. Nou potko lan komisyon an, komisyon an potko fòme. E daprè sa nèg yo di m, anpil ladan yo, m pa di tout non, yo di m misye pa t, yo pa t konn misye ditou. Yo di m yo pa t konnen l. M pa vin defann moun non. Non, se pa. Se ekstrèmeman enpòtan pou moun pa di, o wi, m te di pa t gen moun nan masak. E pa sa m di. Epi de tout fason, se lajistis ki ap deside kiyès moun ak pa kiyès. Paske de tout fason, depi yon nèg gen zam ilegal nan men w, w ap tiye moun, se kriminèl ou ye. Ban m di w yon bagay. Si yo ba w enfòmasyon sa, a savwa ke misye, yo pa konnen, bagay sa. Donk, ou ka di m kiyès ki fè masak la, kounye a? Gary, te gen yon gwoup, daprè sa mwen aprann, paske pa bliye mwen di w nou pa t la. Ou pa t la, ou vin aprann, ou vin ap pale ak moun. N ap pale a moun. Te gen yon goumen, te gen yon goumen e m ap salye ansyen depite Arnel Belizaire, mwen swete l bon retablisman malgre menm semèn nan avan yè l te vin la, l te ban m yon ti tap, men se konsa ou konnen l ye, se konsa, se yon moun konsa l ye. Mwen swete bon retablisman paske sa k rive l la, l te ka rive m, l te ka rive nenpòt moun. Se yon militan misye ye, l ap goumen e fò n ba l tout kalite l e fò n ba l respè tou. Paske yon moun ki gen kouraj pou goumen an Ayiti, se pa yon bagay blag paske yo detwi moun plis ke yo konstwi moun. Apre prizon, misye kounye a. Vwala. Kèlkeswa pozisyon l te kapab genyen, m pa kwè se tiye a, m pa kwè se elimine l. Brèf, kounye a, Arnel Belizaire t ap goumen jou swa pou bagay la pa t rive, e alepòk se te PMC an, misye t ap goumen, misye te fè tout sa l kapab. Daprè sa nèg ki ame bò kote Ti Junior eksplike m. Ti Junior, Ti Junior se chèf Lasalin nan. Vwala. Ti Junior li menm te bezwen retounen lakay li. Te gen moun tou de kote ki t ap viktim. Men. Ti Junior te bezwen tounen lakay li ki bò? Paske yo te met Ti Junior deyò. Nan Lasalin. Vwala. E Ti Junior te bezwen antre paske alepòk, m kwè yo te gentan arete Bout Janjan. Kounye a, misye jwenn yon opòtinite paske gen lè se Bout Janjan ki te pi fò anfas misye. Kounye a, li bezwen retounen. Sa k vin pase, batay deklannche, moun mouri. Men, ou konn sa m pa konprann, Gary? Si nou te la, nou t ap fè yon rapò. Men m pa janm wè rapò Leta a. Sou masak la. Vwala. M pa janm wè l. E jiska pandan m ap pale w la. Te gen minis jistis, te gen minis enteryè, te gen tout minis. Si ou menm ki, Gary ou se yon gwo jounalis. Mèsi. Èske nou ka pran tout sa w genyen kòm done, èske w jwenn yon rapò Leta ladan l? Paske ou kite se moun deyò k ap di w men sa k pase. Èske Babekyou se yon chèf de gang menm jan ak Izo, menm jan ak Ti Lapli? Gary. Non, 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 gade, ou te vin la. Gary, Gary, Gary. Kounye a bon. Gary, gen yon grenn bagay pou w aprann. Depi yon nèg gen zam ilegal nan men w, lan menm nivo a tout moun. Tout lòt moun. Kèlkeswa sa w fè a. Kèlkeswa sa w fè a. Paske, jounen jodi a, si y ap sanksyone, yo p ap sanksyone Izo, yo p ap sanksyone Ti Lapli, y ap sanksyone tout moun. Gen yon nèg nan mwen pale m de li. C'est quelqu'un qui est comme le parrain, paske tu sais qu'à Scoop, nou menm, nou pa pale de bandi, bagay sa, nou pale de nèg ki ame, hein, des hommes armés, e nou pa pale avè yo, nou pa fè entèvyou avè yo. Paske nou rekonèt yo, dayè, nou konn di, paske m p ap di, nou konn di, se de sikonstans ki mete yo nan sitiyasyon sa. Pa tout. Pa, wi. E gen nan yo, si yo pa t bon moun, yo ta fin tiye n deja. Yo ta tiye nou. Yo ta tiye n deja. Donk, m bezwen konnen, le fameux Bourgogne, celui qui est derrière Ti Lapli, paske yo di c'est lui le maître, di nou, kiyès misye ye finalman? Gary, gen Bougòy, gen Kilik, gen Ti Lapli. Se 3 moun sa yo ki dirije anlè a. E dezyèm nan se kiyès? Kilik. Kilik, ok. E yo gen yon ti non yo ba li, rele Kili Boy. Kili Boy, wi. E pa de Kili ki Wi, non, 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 se pa Kili ki avèk Anèl la. E Bougòy se yon moun ki, se yon gwo, misye. Misye gwo gwo. Misye pa piti. Kounye a, e m panse se misye ki dirije anwo a. Se pa lòt moun nou wè yo, se, an nou pa antre nan sa pou nou pa bay yon ti, yo konn gen konfli antre yo, bon. Wi, se sa, wi, kòmsi le chef d'état-major. Paske ou konn tande nèg yo ap rele tèt yo kaporal. Kounye a, m ap travèse avè w. Ki 400 mawozo, sa k kreye estrikti 400 mawozo a, m pa konprann sa k rive pou 400 mawozo a. Chèf la, kòman chèf la rele 400 mawozo? Haïti Débat. Yonyon. Yonyon sa k nan prizon an. Comment se fait-il qu'un chef arrêté en prison évolue de cette manière à l'intérieur d'une prison, que je salue d'ailleurs, paske ou konn pou sa m salye, paske mwen misye ap mete Fendi sou li, bèl bagay, misye ap fete anndan prizon an, e kòmsi polisye yo dakò, Leta dakò, otorite yo dakò, donk c'est un prisonnier important et extraordinaire. Kisa k rann Yonyon osi enpòtan e ekstwòdinè kòm prizonye? Je ne demande pas, attention hein, nous ne sommes pas en train de demander de sévir contre. Nous sommes en train de poser des questions parce que c'est un policier, c'est un, m ta vle di w, c'est un prisonnier privilégié. Il est d'autant plus privilégié, li était plus bien ke moun menm ki pa nan prizon. Pale avè nou. Sa k rive? Qu'est-ce qui fait de lui un homme aussi important? Gary, ou konn sa k rive la? Ou konnen pandan w ap poze kesyon an, gon bagay m ap reflechi. M ap wè Gary ki bezwen mete tout peyi dans le monde, moun k ap, Ayisyen k ap viv patou e blan, moun k ap tande radyo a, konnen sa ki gwoup ame yo. Paske moun yo pa konnen l. Men se pou sa m rele. Wè sa w ap di la a? Se ou sèl wi ki. M te nan emisyon deja wi Jean. E Marco? M te nan emisyon deja. Paske moun yo pa konnen. Ann ale. Ann pran Yonyon m pa konnen l. Mwen wè l nan prizon. Nan prizon, ok. E nou te fè de twa pale, bagay sa yo, bon, gen de bagay m p ap eksplike la, men fò nou konprann sa, se yon kesyon de sekirite, men se, misye mete nou sou anpil pis tou. Yonyon, paske Yonyon se te Ench li te ye. Wi. Apre sa, yo travèse l, yo vini avè l jiskaske l rive nan prizon Pòtoprens. Yonyon se te yon moun senatè, senatis t ap swiv anpil. Non, lè w di swiv la, swa klè. E swiv li paske senatè, senatis, se li menm ki te al arete misye Tigwav. Ok. A lepòk, A lepòk, li te komisè di gouvènman. Paske senatè, senatis di misye te patisipe nan asasina moun, tout bagay sa yo, men m pa gen, wi, m pa sonje, men. Latranblè. Latranblè. Jiskaske misye vin kondane a pèpetite. Pandan misye anndan prizon an, genlè misye jwenn yon espas anndan prizon an. Mwen pale, pa gen pwoblèm. Lè l jwenn espas la, l tou pran l. Pa gen yon moun ki jwenn yon libète yon kote pou l pa pran l. Quand tu dis espace et liberté, j'aimerais bien que ou tradui panse w pou pèp la konprann espas sa. Paske c'est un mot trop lourd, hein, Marco? Pou pèp la ki di misye jwenn yon espas. Li jwenn yon libète, paske lè moun nan nan prizon, Haïti Débat. E gon jan l fonksyone. Mode de fonctionnement misye fasilite yon meyè tretman kòm prizonye. Se sa w vle di? Se pa sèl misye ki te konsa. Anèl Joseph te konsa. Ah bon? Anèl Joseph fè 3 zan edmi anndan prizon an, l ap fouye yon tou a yon kiyè jiskaske l sòti. Scoop! Scoop! E l fouye tou a, li mete tè a nan pye pantalon l, chak lè l pral benyen, li mete tè a deyò. Lè misye te nan prizon Kwadèboukè a, misye te t ap kowòdone prizon an. E se sa k fè ou ap pale de Pierre Espérance. M ka di sa, misye te fè yon bon rapò. Pierre. Pierre te fè yon bon rapò sou prizon an. Lè sa a, m t ap swiv rapò a. E m t al verifye, e tout sa l te di yo te verite. Lè avan prizon an kraze. Haïti Débat. Se peyi sa a. Humm. E. Avan prizon an kraze. Avan prizon an kraze. mwen te gen enfòmasyon prizon an t ap kraze. Avan sa? Avan sa. Ou te SNDDR lè sa? Wi. Èske ou te pataje enfòmasyon a otorite? Mwen pale sa avèk prezidan, m pale sa avèk PM Jouthe, m ba l telefòn nan, m ba l voice k ap pral fè prizon an kraze an. Oh! Li di m l ap pran dispozisyon pou l enpeche sa fèt. Scoop! Se pou sa k fè, nan CNDDF. Haïti Débat. Se pou sa k fè, nan CNDDR, nou te fè yon pwopozisyon de yon ti aparèy ki pou kontwole yon seri de sistèm anndan prizon yo. Lè n wè prizon an kraze a, m p ap ba w manti Gary, sa te deranje n anpil. Deranje sou 2 nivo, prizonye deyò e dezyèmman ou te avèti otorite yo. Tout moun te okouran. E sa m ap di a, se pou yo rele la vin demanti m kounya. Non, kòm Jovenel mouri. Non, non, Jouthe la. Jouthe la. Yeah, yeah. Jouthe la. Scoop! E m ka ba w enfòmasyon sa, se Lucmane Delille ki te okouran, li te di m l ap pran dispozisyon avan l ale. Lucmane. Lucmane. Anvan l te pati. Avan l te kite. Kite ministè a. Lè Lucmane fin ale, mwen pale sa avèk mesye ki te minis la, kòman l rele, Rockfeller Vincent. Rockfeller Vincent. Mwen di l gen yon pwoblèm nan prizon an. Mwen bay, m pataje voice yo, m pataje nimewo telefòn misye t ap kowòdone pou l kraze prizon an. Oh la la. E m te genyen l. Kite m di w Gary, yo sal mwen tout kote, yo ban m tout non pote. Gary li pa janm, li pa janm, li pa janm enfliyanse m yon segond. Ou konn pou ki rezon? Konsyans mwen an pè, konsyans mwen trankil. M pa janm antre nan bagay ki sal, Gary. E lòt, celui qui remplace yon k ap 400 mawozo a? Men, se alepòk, se tout sa yo, travay CNDDR yo fè yo, pou m demontre nou, sa n ap pale la a, se pa yon bagay ki fasil pou n al pral jwenn kesyon sekirite demen. Fò moun yo pa kouri bagay sa wi. Lè Yonyon nan prizon epi li vin genyen mesye lanmò 100 jou ki toujou te toujou di m li menm li p ap rantre nan kidnapin. Nan pale avè w? Wi, li pale avè m dirèkteman. Paske m konn Gary. M panse si leta te akonpanye m, bagay sa pa t ap janm rive la. Jamè. E m di l jamè, jamè l pa t ap rive la. Lè misye pale avè m, misye di m, monchè, chèf, ban m di w, e ou konnen m sòti lwen nan seksyon kominal la, mwen menm se vòlè m konn vòlè, m vòlè kamyon, m al fè ti kòb mwen pou m viv. Men, ban m yon bagay, m kite bagay sa. Tout pwopozisyon Gary, zewo a no show. E jiskaske misye vini, misye di m yon bagay yon lè. Yes. E lanmò 100 jou. Lè m rele l nan telefòn, li di m, Dorcéna ban m di w, lè sa a m pa konnen si nou raple nou te gen yon voice misye te mete deyò, li te site non m ladan l. Li rele mwen, li di m, Dorcéna ban m di w, jounen jodi a, m ap di w sa klè, si Leta pa pran dispozisyon pou l ede nou sòti nan sa nou ye la a, pou n pa al antre nan goumen, n ap pran tout komin Kwadèboukè a. E lè sa a n ap fè tout moun kriye. M pataje l avèk otorite ki te la yo, zewo a no show. E jiskaske misye konn antre nan kidnapin, lè m antre, lè yo kidnape yon moun, m kòmanse goumen, pale a misye, misye di m, monchè, m te pale w deja, pa vin plede rele m la, bagay non. Li di konsa, kote w ye a yo pa ba w respè, epi ou menm ou vin ban m, ou vin di m pou ban m respè, kòman m pral ba w respè a? Se konsa, lè nèg la reflechi konsa, gen otorite w ye, paske fò nou di bagay yo jan yo ye a. Epi lè nou vini, nou fè kontak, nou tcheke, nou bat kote pou n bat, nou vin wè kiyès moun ki dèyè misye k ap kowòdone bagay la. Kiyès sa? Non, alepòk, Yonyon. Yonyon, wi, nou wè Yonyon. Yonyon mete dè kondisyon pou nèg sa yo kite bagay sa a, men fò Leta akonpanye jèn yo paske gen anpil jèn ki gentan nan bagay sa. Li ban mwen, li di nou gen chofè moto, gen machann, gen tout bagay. Tout moun sa yo enplike nèt. Misye di fòk nou pran bagay la pi serye ke sa nou wè la a. M espere dyaspora ap tande, lòt moun tou k ap tande. E li di m gen travay pou nou fè ansanm avèk moun yo. Paske gen moun ki pa janm deplase nan katye yo. Gen moun ki rete. Sa pa vle di lè moun nan ret nan katye a, li lan enplike nan bagay ki sal non. Men gen moun tou ki ladan. Oblije toleran. Ebyen, Gary. Evite lòm. Vitelòm m pa t konnen misye, se yon moun ki te nan bay tè, fò n di sa, e ki vin transfòme tèt li nan sa l ye la. Paske tout moun konnen misye se nèg ki t ap goumen, vòlè tè moun, fè bagay sa yo, kounye a, epi l vin transfere la. Brèf, Gary, m panse ou bay yon ide an gwo de tout sa k ap pase nan peyi a, e bagay sa a k ap ede nou pi devan pou nou wè si nou kapab jwenn yon solisyon nan sa.